Lanbi sa genlè pa konnen lè m anvi manje yon bagay nenpòt jan li a, oubyen lè m pare pou m fè yon manje nenpòt jan li a, manje a ap fèt. Nou imajine m mete lanbi an deyò avan ke m al travay. 7 è di maten, m mete lanbi a deyò, m di letan ke m antre sot travay, lanbi a ap deja, tout glas la ap fonn, l ap pi fasil. M te fin, m te panse mete l nan dlo epi m tounen mete l nan frijidè la, but m di, you know what, m ap sot travay bonè, l ap gentan deglase. Mwen menm ki panse m ap fin travay bonè, m vin gon rezon pou m rete pi ta nan travay mwen. Kè m ap kase, m di m pèdi bwat lanbi a. Paske m di l fè twòp tan deyò, glas la fin fonn, eksetera. Nou konnen se fruits de mer, kè m ap kase. Mete sou li, m pa, m bliye mete pwa a tranpe. Donk, m pa bezwen di nou, w ap sot travay byen ta, ou pral fè mayi kole epi w pral kwit lanbi. Lè m rantre, nou p ap kwè m, lanbi a rete avèk tout glas la kòmsi m pa t janm mete l deyò. Vwala mwen menm ki pa t ap chanje ide m sou sa m te anvi manje a. Donk, mwen mete lanbi a nan dlo pou l deglase, mwen mete pwa m nan dife paske m te di nenpòt lè li a manje a ap fèt. E m renmen lè m ap fè mayi kole pou pwa a byen kwit, pou pwa a kraze menm. Donk li t ap pran yon ti tan pou pwa a kwit. Pandan pwa a ap bouyi, m ap netwaye lanbi a. M netwaye lanbi a, m lave l, m mete l bouyi avèk, pa epis blende, pa avèk sèl, m mete avèk pwawo, lay, m mete l san sèl, m mete l bouyi. Epi, pandan l ap kwit lan, pwa m gentan pare, m ap fè mayi a. M renmen lè m ap fè mayi m pou l gen anpil gou kokoye a ladan l, donk mwen fè l avèk lwil kokoye, m fri lwil kokoye a, mwen fri epis lan, tritri a, mwen chofe l avan ke m pile l, paske li fè l pi fasil pou pile. Epi mwen fè mayi a. Jan nou ka wè a, mayi a ap vole. E se youn nan bagay ke m pa renmen nan fè mayi, se lè w wè l ap vole konsa. Paske si gen yon bagay ke m pa renmen nan fè manje, se lè m ap brile. Tankou m ap brile, bagay ap vole sou mwen, vole sou rad mwen. Mwen pa renmen sa. But mwen manage, m pa brile, manje a fèt, m pa gen anyen ki rive m. Anyen de grav. Pou lanbi an, m pa t vrèman vle yon sòs lanbi. Donk mwen, lè l fin bouyi li kwit, mwen fri yon ti lwil, la m pral mete epis blende, epi m mete yon ti bè, m mete lòt epis ladan l, m mete yon ti sèl. Epi m kite l, menm dlo sa a ki te bouyi la, se avèk dlo sa a m ap fè sòs la, men pa vrèman yon sòs. Epi lè dlo a fin sèch nèt, mwen mete pwa, pa nèt, men lè dlo a fin prèske sèch, mwen mete pwavon, m mete zonyon, m te mete 2 piman, m kraze youn ladan paske nou konnen lanbi, lè l gon ti piman li bon, se pa yon piman ki te twò pike. La, mayi a te toufe, mayi a vrèman kole, m pa renmen bat mayi paske jan m di nou an, m pa bezwen pou anyen brile m mwen menm. Manje a pare a 7 è di swa.